Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou yon timoun ki gen cheve l k ap tonbe epi tèt li plen bouton. Bouton an yo bay pij tou. Pa bliye mwen vann remèd natirèl pou majorite maladi. Nimewo telefòn mwen se 239 410 99 39. Kite m al met bagay nan men w. Ou bezwen fèy pwa kongo. Menm si l vèt, li sèk, li bon. W ap mete fèy pwa kongo a fè yon ti bouyi. Lè l fin bouyi, w ap byen fwote l lè l prèske frèt nèt. Apre sa, ou pral pran yon ti moso lalwa. W ap melanje yo ansanm. W ap byen masaye tèt timoun nan avè l. Epi, prije yon ti sitwon ladan l. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Laisse venir les petits enfants. Lòt bagay ou kapab fè pou timoun nan, ba l yon medsin. Jis pou yon zorèy dous, prije l. Apre sa, mete yon kiyè a 2 kiyè lwil masketi ladan l, bat li, fè l bwè l, netwaye san timoun nan. Epi kèk fwa ou ka bouyi yon ti fèy pwa kongo ba l bwè tande. M ale tande.